FM se yon djaz. Djouly se yon atis. Yes, Djouly se yon atis. Mantalite sa nou genyen, kilè n ap kite l? Ok, kisa ki t ap deranje Djouly nan yon pwogram avè Zafèm? Kisa ki t ap deranje? M pa wè anyen ki t ap deranje non. Gen moun ki t ap vin pou Djouly, gen moun ki t ap vin pou Zafèm. So gen moun ki ap vini se pou Djouly y ap vini menm ki p ap renmen Zafèm. Fòk nou atenn de sa. Poukisa? Menm anpil nan yo tèlman ipokrit ou wè k ap di, ki kontan ou wè k ap pale tenten, o Djouly pa ta sipoze, Djouly pa gen plas li la nan bal Zafèm, anpil ladan yo t ap vin pou Djouly. Nou sòti ba, moral nou ba, nou sòt, nou lèd, nou pa reflechi, nou fistre pou nenpòt bagay, nou fistre pou nou pa konnen ki sakrifis moun nan fè pou l mete tèt li la, nou fistre pou nenpòt bagay. Franchman sa n ap.